Kijan w ye? Men Adolphe Auguste. Jodi a mwen vin pale w de metye operatè forklift, yo rele karist. Metye ki responsab de itilizasyon aparèy sa ki se yon charyo elevatè. Se kounye a aprè jingle la. Karis, operatè forklift, se yon pwofesyonèl k ap travay nan antrepo ki nan sektè lojistik. Li la pou jere stòk machandiz, fè stokaj, destokaj, chajman epi dechajman machandiz an tout sekirite atravè yon platfòm ki rele palèt, ki se yon estrikti an bwa mobil ki sèvi nan lojistik tout gwo magazen, depo, izin, avèk faktori yo pou stoke epi deplase fasilman de pwodui komèsyal lou, soti de yon pwen de stokaj a yon pwen danbakeman. Operatè forklift se yon metye ki enpòtan anpil e konpayi yo pa ka pa bezwen. Se bere yo bere moun ki gen metye sa nan men yo akoz yo endispansab pou antrepoze epi transpòte machandiz yo. Pou egzekite tach li yo, karis la travay sou aparèy sa ki rele charyo elevatè, forklift an anglè. Se li menm yo envante pou deplase, anpile, transpòte, aranje machandiz avèk konntenè yo. Aparèy sa fasilite chajman avèk dechajman de pwa ki lou ki ka peze jiska 125 000 liv oubyen 57 tòn, e yo ka stoke wo nan etajè rive jis yon wotè de 20 mèt. Aparèy sa deplase stòk yo, transpòte yo avèk fasilite alèd de fouch elevatè li genyen an ki konn youn, de oubyen twa etaj. An fonksyon de bezwen antrepriz la epi nan ki sektè daktivite li ye, chwa de charyo elevatè a ka varye. Chak charyo gen espesifisite pa yo, notamman an tèm de kapasite pou leve chaj, de wotè fouch la, de pwisans aparèy la, de vitès li, de gwosè li, de ki tip de kawotchou li genyen, epi de rapidite li. Nan sans sa, li egziste yon dizèn de forklift. Pami yo m ap site, Reach Truck. Se yon charyo ki gen yon ma retraktab ki fèt pou travay nan koulwa ki jennen. Gen Side Loader, ki se yon charyo ki gen yon chajè lateral ki fèt pou ranmase chaj ki long oubyen ki laj nan koulwa yo, tankou PVC, bwa, etc. Gen Telescopic, ki se yon charyo ki gen yon bra tankou flèch ki plase nan do li e ki ka lonje trè long. Yo itilize li sitou nan konstriksyon. Gen Heavy Duty, se modèl ki pi gwo nèg, pi lou. Yo itilize l pou sektè maritim avèk konstriksyon. Gen Electric Forklift, ki sèvi avèk de batri rechajab, ki pa prèske fè bri epi pa pouse lafimen. Gen Propane Forklift, ki sèvi avèk pwopàn. Gen LPG Forklift, ki sèvi avèk gaz petwòl likid. Gen All Terrain, ki fèt avèk gwo kawotchou tankou machin ki travay deyò nan wout wòch, nan tè bati. Gen pneumatic, ki se menm jan ak charyo m sot site avan yo, men sa li menm sèvi avèk kawotchou ki gonfle. Karis la pran machandiz yo nan espas yo stoke a, ki kapab se magazen, depo, pò maritim, epi chaje yo nan kamyon, nan konntenè a. Lè se dechajman, li fè menm bagay la epi al stoke yo nan depo. Li manipile tout tip de stòk ki sou palèt. Karis la ka ranpli plizyè fonksyon, tankou ajan de resepsyon, ajan ekspedisyon oubyen preparatè de kòmand. Orè avèk anviwònman li travay yo se an fonksyon de antrepriz ki anplwaye li a. Li kapab travay nan divès sektè, swa nan lojistik oubyen nan gwo distribisyon, nan endistri, nan zòn de tranzit oubyen nan sosyete ki bay sèvis. Avèk eksperyans, li kapab soti de yon senp operatè pou vini sipèvizè de stòk, jesyonè de stòk, oubyen sipèvizè ekip karis, oubyen ankò, jeran de tout operasyon k ap mennen anndan antrepo a. Metye sa se youn pami metye yo plis ap chèche Ozetazini, an Chin, o Brezil, ak nan lòt gran peyi endistriyalize, enpòtatè, ekspòtatè yo. Pou aprann li, sa pa egzije yon diplòm fen detid, ni gen marenn a parenn. Plis yon peyi devlope, li gen plis izin, anpil faktori, karis la oubyen w ka di operatè forklift la pa ka pa la. Konbyen kòb yon operatè forklift touche? Nan gran peyi yo, pa ane, Pwofesyonèl sa konn fè 57 500 dola US pou pi plis, e kòmanse ak yon salè de 16 200 dola US pa ane. Yon ti parantèz, peyi endistriyalize yo pa sèvi ak pwotè ni bouritye. Se aparèy ki pale. Byento, se pral wobo. Malerezman. Ki kondisyon pou yon moun travay kòm operatè charyo elevatè? Metye sa egzije fò operatè a ka fè yon bon arimaj, asire li ke chaj yo stab, an sekirite. Fò li respekte limit de pwa avèk kapasite de chaj aparèy la pou kenbe charyo a an stabilite epi travay avèk efikasite. Fò li ka egzekite itinerè yo ba li yo. Li dwe yon moun ki gen sans òganizasyon, dwe konn aranje, mete lòd. Fò li gen respè pou règ de sekirite nan antrepriz la. Anfen, menm jan ak anplwaye nan nenpòt antrepriz, fò li gen sans responsabilite epi fò l serye. Vwala, se la mwen boukle videyo jodi a. Se te yon plezi pote li pou ou. Mwen envite ou abòne a paj sa, chanèl sa. Ou kapab pataje li avèk zanmi, kòmante, e mwen ba w randevou byento pou yon lòt bon metye, bèl metye.